Ti Guy, mete mwen menm Rigolo li menm. Mwen menm pèsonèlman, mwen pa genyen yon apwòch Ti Guy, Rigolo, mwen menm. Retire m nan ekwasyon an. M pa gen relasyon sa a antre nèg yo. Si nèg y ap pale de agresyon seksyèl, jodi an, w ap, yo kontinye pou di ke se yo t al lekòl, se yo te INAGE, se yo te dis, se yo te dat. Men jodi a nèg yo pa ka mete Dadou nan apwòch kesyon agresyon seksyèl. Ou poko manyen moun ou menm? M pa manyen moun. M pa janm gen pwoblèm fanm. E menm lè m ta gen pwoblèm fanm, m pa grandi. Paske m fèt nan mitan fanm. M gen 2 grand sè, m gon ti sè. Donk m konn sa ki fanm. Donk, sè di manyen fanm, fòse manm fanm fè afè, rale men nan biwo, m pa gen sa. Si 2 agresè y ap regle afè, y ap regle afè pwoblèm agresyon yo, paske yo gen menm tanperaman. Sepandan, m respekte relasyon ke m gen avèk Rigolo. M respekte akò ke m gen ak Rigolo. Pou youn respekte lòt, vèbalman. Se sa ke m gen avèk Rigolo. Donk, si nèg ap regle agresyon, kesyon de fanm, nèg ki marye, ou tande, si w ap tande Ti Guy yè swa, kreten, li di w ke ou gen fanm, mwen gen fanm tou.